Hello guys, hello guys. Kòman nou ye, kòman nou ye? Sa k ap fèt? M ap prezante m, non pa m se Richie e mi se Peter. Wi, nou vin prezante w yon nouvo fim ki titre Enpòtans Manman. E Peter, sa w panse de nouvo fim sa? Bon, anfèt, m panse se yon fim ki pral, k ap vrèman ekstraòdinè. E ladan n w ap tire anpil bèl leson, anpil bèl egzanp tou. Epi, m ap konseye w pa rate fim nan, bat pou w pa rate l. Wi, e jan w wè Peter di l la, se yon fim ki vrèman bèl, ki gen anpil bèl bagay ladan l, ki gen leson ladan l. E m pral ba w gade yon ti pati pou w di m kisa ke w panse e n ap tann ou. Mesye dat sa m voye pitit la, pitit la pa janm vin ansanm avèk lèt la ban mwen. Epi m pa santi m kapab la menm non. M pa santi m kapab non. Anfèt, m kwè ke nou sot wè sa k sot pase a la, anpil sispens. Nou menm ki ta renmen konnen kisa ki pral rive, m ap mande w ret branche, ret branche, epi rès la ap vini semèn pwochèn. Wi, sa vle di abone epi aktive ti klòch la, epi sa k pral tonbe a n ap genyen l touswit. Pa bliye non chanèl la se Carel Prod. E lè w fin abone pa bliye peze ti klòch la, pataje l, epi prete m stati w.